Fanmi m yo, kouman nou ye? Alò la, mwen pase pote dezyèm pati vlog la pou nou, kote nou ta prale gade kay ki pou vann tou sa. Alò la, nou pase lan dezyèm kominote. Alò la, se jan de kominote sa yo papi li menm li renmen, kay ki tou nèf. Jan m te di n lan dènye videyo a, kay ki ansyen yo, dèfwa yo konn gen ti tèt chaje ladan yo. Alò, kay sa li menm, li ap bati la, jan w ap gade a, l poko fini, men l prèske fini. Yon twa ka garaj, epi tout kote nou wè tè yo atè a la, yo pral mete gazon alavni. Alò, travay sa yo ap fèt la. Alò, lè y ap konstwi konsa, nou toujou, depi yo rive lan etap sa yo, nou toujou renmen rantre anndan yo pou n al gade sa k genyen. Alò la, se salamanje a k la. M pa tèlman renmen ti limyè sa yo met anlè a. M twouve l twò lèd. I don't know. Men li gon bèl kout kreyon ladan li la. La s on demi twalèt ki anba a, epi la se yon chanm. W ap gade yo met yon kapèt la, m pa tèlman renmen l. Yo renmen mete kapèt lan chanm sa yo. Epi chanm sa a tou l ak tout twalèt li ladan l. Ou konprann? Alò lan pase lan rantre a. Pa men siling nan la, li gon trè wo siling. Sa vin fè bote kay la. Ou konprann? Bon. Kè kay la se kwizin nan. W ap gade la, yo poko fini. Ok? Men ou wè ke yo fon bèl travay nan kwizin nan la. M pa tèlman fè foli pou floor la non. Pou planche a. M pa tèlman renmen koulè la. M pa twò fanatik koulè kabinèt ki anba a non plis. Ou konprann? Yo mete anlè a yon blan, epi anba a yo mete yon ti mawon. Fè yon chanjman, ou konprann? M pa tèlman fanatik koulè a, men kay la pa mal. Ou konprann? Mwen renmen kontwa la, countertop la, li bèl. Mwen renmen pat filler sa tou ke yo mete a. Alò fou sa se menm jan a fou nou gen lakay la. Mwen renmen sa, mwen renmen pat filler a. Ou konprann? Lè w bezwen mete dlo, ou pa bezwen al nan senk lan pou al pran dlo, tou pran l la sou tèt fou a. Alò tou yo mete yon double oven la. Ou konprann? Gen 2 fou k ap frape la, epi w gen microwave ou tou. M wè li very nice. Ou konprann? Se yon kay ki vrèman bèl, byen antandi. Li tou nèf, li fenk dekachte. Alò, li poko menm vann non la. Li poko menm sou makèt la menm. Alò, y ap bati l nou rantre. Men sa m pi renmen nan kay la, se vi sa. Lè w lan kwizin nan la, wè, sa se ti pati pou manje lan kwizin nan. Ou wè l gon bèl vi dèyè a la, yon ti lak yo fè. Alò, lak sa yo, se yo menm ki fè yo. Se pa lak lanati bay, se yo menm ki kreye li. Alò, se pou yo ka chaje w plis lajan, wi. Alò, lè ou menm do kay ou bay sou lak la, le pli souvan yo konn chaje w plis pou kote kay la ye a la, ok. Jan w ap gade a la, patio a byen long, epi yon bèl lakou dèyè a tou. M pa bezwen di w lè yo fin mete gazon sa yo atè a la, monchè. Ah, e bagay serye. Ou konprann? Alò la, lè w chita sou patio a dèyè a, alò se dlo sa ou pral rense zye w ansanm avèk li. Ou konprann? Alò w ap gade lan do kay la tou, lan pa dèyè, w ap gade kote pou moun mache, ou konprann sa m ap di w? Bagay serye, ou konprann? Bon, m fè yon lè anndan chanm a kouche a la, master a. Bon, m wè l trè nice, paske lè w lan master a la tou, w ap gade dlo a tou, ou gon vi tou de dlo a pa dèyè. M wè l trè nice tou, kout kreyon sa byen bon. Men, lè m antre anndan bathroom nan, m pa tèlman fè foli pou bathroom sa. M pa renmen kote ou mete tub la, ou konprann, pou benyen an. M pa renmen kout kreyon sa. Yo te ka fè yon pi bèl travay la. Sa, bon, m pa renmen l. Bon. Epi anndan gen bèl klozèt. Li gen 2 gwo klozèt, youn pou madanm, youn pou mouche. Epi tou, bon, shower a trè bèl. Bon, m ap monte anlè. Bon, lè m rive anlè a tou, espas la vrèman nice. Ou konprann? Men mwen ti jan desi tou, paske poutèt kapèt la m wè anlè a. Alò m pa fanatik kapèt twòp. Depandaman de pri yon kay, ou pa ka ban m kapèt nan chanm yo. Ou konprann? Kapèt, ou konn se bagay ki salisan. Ou konprann? Yon kay ki chè konsa, ou pa ka lan montre w ap ban m kapèt. Men yo renmen mete kapèt nan chanm. Men nan master a yo, y ap ba ou l nòmal avèk planche nòmal. Men depi w wè yo nan chanm segondè yo, yo renmen mete kapèt. Alò la, se yon bonus room ki la. La ou ka fè sa w vle anlè a la. Kay sa a, jan m gade l la la, mwen wè ke l gen 2 chanm a kouche anba. Li gen 3 chanm a kouche anlè. Il paraît tou ke chak chanm sa yo k anlè a la, yo genyen twalèt yo anndan yo. Alò m pa bezwen di w. Ah! Fò w gen lanmen w. M pa wè pri li non, paske yo poko poste li. Men, dapre kay ki lan zòn nan mwen wè pri kay ki lan zòn yo, lè towo sa a fini la, m sispèk se yon bagay k ap lan 700 e kèlke mil. Ou konprann? Bon, n ap gade pou nou wè. Alò papi kanpe anba a li menm, l ap tcheke yon foutbòl la nan telefòn li la a. Ou konprann? Alò lè w anlè a, w ap gade se vi sa w gen de anba a. Alò jan w ap gade a la, siling nan trè, trè elve. Ou konprann? Alò n ap desann pou nou wè la. Jan m di nou an, m pa tèlman renmen koulè e floor la vrèman. Bon. A se chwa pa m, e gou pa m. Men ou konn se fanm nou ye. Alò m fè yon lè ankò nan kwizin nan. Alò se la m rense zye mwen vrèman. Kwizin sa a, m pa mete nou lè kwizin sa a fini. Ah! Se va wololoy. Lè w wè kay yo ap bati konsa, m toujou renmen pase rense zye mwen paske se lan rense zye a ou wè yon seri de bagay epi alavni lè w pral achte kounye a la ou vin gen yon lòt vizyon. Ou vin konn sa w bezwen pi plis. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. Mwen swete ke nou renmen jan de ti vlog sa yo. Si w poko fè sa, abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil. Babay tout moun!